Sticking Broadcast. Johnny Gates. Ou gon lòt vibe, ou fè m santi m. Mwen se yon manman. Mwen se Maria. M ap viv avèk de pitit mwen. Men depi aprè lanmò mari m, bagay yo chanje. Èske m ta sipoze gen fòs kote nan lanmou ak atansyon m ap bay timoun yo? Èske m ta sipoze kite sitiyasyon lanmò a prime sou atansyon ak prezans mwen nan lavi timoun yo? Nan kisa timoun yo koupab? Neissa! Enben, Neyou! M ap vini, m te vin peye konsekans lan pi devan. Chita pitit mwen. Ay. M rele w la pou nou ka fè yon ti dyalòg wi. Alo, Chak ane m toujou deside pou anivèsè w. Men ane sa m vle ba w dwa pou deside. Kisa w ta vle pou nou ta fè pandan peryòd anivèsè w la? Ane sa m pa chwazi fete non manmi. Kòman w pa chwazi fete a cheri? E se ane sa w ta sipoze fete paske w gen 18 an. Ane sa m pa chwazi fete paske m wè pa gen kòb. Ou pa vle fè anyen ditou oubyen ou pa vle fè gran fèt kòm alòdinè jan nou konn abitye fè l? M pa fè anyen ditou manmi. Bon, ou si? M pa fè anyen. Ou pa gen anyen w ap kache m? Non, m pa gen anyen m ap kache w. Paske jan w renmen fete, chak ane ou toujou renmen fete e ane sa w ap gen 18 an, ou pral travèse yon lòt etap pandan ou pral kite etap pibète, Ou pral antre nan laj majè pou di m ou pap fè anyen pou 18 an. Men manmi m ka fete lòt ane. Men lòt ane a se yon lòt bagay. Bon, antouka, si w pa deside fè anyen, men sèl sa m konnen m pap kite 18 an pase konsa. M pa konprann ou menm nan peryòd sa yo. Ou pa gen anyen ou vle pataje avè m? M pa gen anyen manmi. Mwen anfòm. M pa gen anyen. M jis pa chwazi fete paske m wè pa gen kòb. Antouka, ok. Men m vle fè w konnen ke ou ka toujou konte sou mwen a kenenpòt moman. M konn sa, manmi. M la pou, mwen disponib pou m tande w e konnen ke m se pi bon zanmi ke w genyen. Konnen m renmen w anpil, manmi. M renmen w anpil, cheri. M renmen w anpil. M renmen w anpil tou, manmi. Ok, cheri. Neika s on pitit konpòteman l diferan de Neissa. Se antre, ou pa konn sa l ap regle, se sòti, se bwè, se fimen, se bonbòch. Se sa ke l afiche ban mwen. Konpòteman sa pa t bon pou mwen, paske se pa t sa ke m te ba yo kòm edikasyon. Èske mwen menm tou m pa koupab nan jan konpòteman l vin ye a, swit ak atansyon, afeksyon ke m pa ba li? E jan de konpòteman sa tou, li tou elwanye nou youn de lòt pi plis chak jou. San kesyonman, san afeksyon, san kominikasyon, sitiyasyon yo degrengole. Li Neika, li ban m anpil refleksyon. Èske yon pa m pa koupab nan konpòteman Neika? Èske yon manman pa ta sipoze bay pitit li, kèlkeswa kantite pitit li gen an menm lanmou, prezans nan lavi yo tout menm jan? Dèfwa, konpòteman youn nan timoun yo pa. Paran toujou gen tandans gon panchan pou konpòteman pitit ki parèt pi saj la, oubyen pitit ki pi prezan nan aktivite kotidyen nan kay la. Sticking Broadcast. Dèfwa, pi gwo pwoblèm yon paran kapab koze, se lè w ap pale de timoun nan nan yon fason negativ nan prezans li. Lè w ap pwononse de mo, lè w ap fè de jès. Èske fason sa yo pa konn voye timoun nan a chanje de konpòteman ni ak ou, ni ak moun ki nan antouraj li? Kiyès ap rele m la? Oh, Judith. Bonsoir ma belle, kòman w ye Judith? Oh, e pa mwen ma chérie, m la wi cocotte. Sa fè kèk jou wi nou pa tande. Tout bagay anfòm gras a Dye chérie, e ou menm? Sa w di m la madanm? E sa w ap regle de bon fè m pa janm tande w la? Oh, m kontan pou ou cheri, m kontan. Sa w di m la? Oh, nou di Bondye mèsi cheri. Ah, pitit oh. Ah, m pa janm renmen lè w di m kòman pitit mwen yo ye a madanm. E chak lè w di e kòman pitit mwen yo ye kòmsi w gate sanm. E konn kòman bagay yo ye deja. E sèl Neysa m genyen. Lòt jèm pèdi lajan pèdi sa a pitit. M pa konn kòman m pa t kòm m pa ka fè mal men sa te sipoze mouri depi nan pasaj. Ah pitit oh gen de bagay ki soti nan vant ou e desepsyon wi. Bon mwen menm e panse m ap panse m bè kilè pou lapolis vin met men sou sa. Men m ap mande Bondye pou yo pa al ansanm avè m lè yo pral pran l lan. Pou m pa ta la, pou Neissa pa ta la. Li pou yo ta jwenn. Ah desepsyon final. Desepsyon, lajan pèdi. Pitit, ah ou konprann mwen? Valè chay m pote kwabosal pou m fè edikasyon timoun sa yo. Eh! Men, m di Bondye mèsi paske m gen Neissa m ka konte sou li. Oh, wi! Tout ti difikilte m, se li k toujou nan pye m, se li menm ki toujou la pou mwen. Ah, pa pale m de moun konsa pitit, bon m di w e lapolis m ap tann. Ah! Bondye fè lè yo pran l lan tou l p ap gate sinyati m. E sinyati papa l li gen. Bon, m fè travay pa m pitit. Ou depanse, ou met yon timoun lekòl, w ap mache monte desann Kwabosal, sè m! Pran desepsyon. Anben oke cheri, m te kontan pale avè w wi madanm. Anben oke cheri, oke, m konprann, m konprann. Dakò, bo mesyedam yo pou mwen. M ap tann ou pitit, m ap tann ou cheri. Lè w ap vini pou di m pou nou fè yon bon diri alalo. Pou nou ka chita pou nou pale pitit. Diri blan lalo sòs pwa nwa. M konnen m ap ba ou l jan w renmen l lan. Ou jis bezwen di m lè w ap vini sèlman sè m. Dakò bebe. Babay cheri, m kontan tande w anpil. E m di Bondye mèsi pou sa w di m li fè pou ou a sè m. Dakò. Bizou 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 babay. Jezi mèsi m kontan pou Jidit. Si w fè l pou li wap fè l pou mwen tou sèm. M kontan pou li. Manmi? Neyou, ou mèt antre baby. Bonjou manmi. Bonjou cheri, kòman ou ye? Kòman ou ye manmi? Anfòm wi bebe, kòman ou pase nwit lan? Trè byen wi, e ou menm? Anfòm cheri. Bonjou manmi, m pote dejene pou ou tande. Mèsi cheri. M pral lekòl wi. Banm di w manman cheri, m pap dòmi la aswè a non, m ap dòmi kay tati m, m pa konn si w ap fache. Ou te pale avè l deja? Wi, m te di l sa wi. M te di l m ap dòmi avè l aswè a. Ou konnen m gen lontan m pa wè l. Anben oke cheri, pa gen pwoblèm, men tou senpleman lè w rive fè m konnen. Anben oke manmi. Fè pridans nan lari a. Dakò manmi. Konnen manman w renmen w anpil. M renmen w tou wi manmi. Dakò cheri. Dakò cheri. Bon jounen. M ale wi manmi, pase bòn jounen. Mèsi cheri. Pòte w byen bebe. Dakò manmi. Lè w rive fè m konnen wi. Oke manmi. Salye matant ou pou mwen. Oke. Dakò cheri, mèsi. Wi. Studio. Ok. Johnny Kids. Ah. N ap pull up bang bang. N ap kwese moun met moun yo p ap konnen. N ap pull up bang bang. Lè n fin pran ti grès madanm ou genyen. N ap pull up bang bang. Deja konnen se nou menm ki pi gen. N ap pull up bang bang. Bang bang, bang bang, n ap pull up bang bang. N ap pull up bang bang. N ap pull up bang bang. N ap pull up bang bang, bang bang, bang bang. Ti sesi, ti sela, ti moun mil pa konsa. Chache stoud, pase pwa. Deja se yo k pot viktwa. Kou chamo gen rezèv. Twa ki pa ka pase sa. Pou trisòm, nou zisòm. Fè lagè fanm yo se lòm. Fin kraze fwa yo kanpe dan. Si w pa bonjou ap sou ban, ban, ban. Ti fanm sa mwen lanpe pan. Di l ap vin pran la tout klan, klan, klan. Pou lò patnè ki gen kran. Pase nan blòk ou an Meissa, se pitit mwen bay plis lanmou ak afeksyon. Se pitit ki ban m plis atansyon nan kay la. E se li menm mwen fè tout konfyans mwen. Tout byen, tout se sou non Neissa. Lè Neissa di m l al lekòl, san poze kesyon, san chache konnen. Mwen konnen Neissa al lekòl. Pa kont, se nan bonbòch sèlman l rete avèk zanmi l. Sa Neissa afiche ban mwen anndan kay la, se pa li l afiche deyò, se pa moun sa li ye an reyalite. Se kòmsi Neissa se yon enkoni. L ap viv nan de monn diferan. Gen kèk bagay, fason pitit ou ye anndan kay. Gen kèk nouvèl ki ka vin jwenn ou, moun deyò. Franchman, kwè m si w vle, w ap doute. Ou ka menm rive fè diskisyon ak moun k ap di w pitit ou dis, pitit ou dat, pitit mwen si, pitit mwen sa. Paske se pa sa ke w genyen kòm pwodui anndan kay la. Èske ou menm paran ou pa ta sipoze plis atantif? Se vre ou dwe fè pitit ou konfyans. Men èske pandan w fè pitit ou konfyans lan, ou pa ta dwe plis zanmi pitit ou toujou? Paske si w zanmi l, gen kèk bagay nan kominikasyon, nan ti dyalòg ou avè l, ou ka eseye sène plis e konsa w ka epanye kèk deriv. Paran, yon pakèt bagay, sispann kilpabilize lòt moun, sispann bay timoun yo pote chay pou kont yo. Ou menm, ou dwe pran responsablite w plis. E menm jan w kapab kesyone konpòteman pitit ou, kesyone konpòteman pa w tou. Kote w prale lè sa a? M pa pa, e ban m di w manmi, se yon zanmi m ki. E w pa, e bon, se yon zanmi. Kote w prale ak pil bagay sa yo, sa sa vle di? Non manmi, se yon zanmi m ki lopital. Kounya la manman l te di pou m vin dòmi ansanm avè l. Hein. On zanmi w ki lopital men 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 w te di pou vin dòmi ansanm avèl pou li epi w gen tout bagay sa yo nan men w? Wi. Konbyen tan w pral fè lopital sa a? E ou pral etène a? On 2 semèn. 2 semèn? Wi. Kisa zanmi sa gen ou gentan konnen li pral fè? Hey! Ki planifikasyon ou gentan fè w konnen w pral fè 2 semèn lopital pil bagay nan men w? Sa sa vle di? M pa konprann, esplike m sa pi byen. Se yon zanmi m manmi, kounya la ki te malad. Poze son, fon ti poze. Poze. Ok. Ok manmi. Se yon zanmi m ki malad, ki lopital. Kounya la menm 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 m konnen manman l al travay, kounya la papa l menm pa gen tan tou. Kounya la yo te di pou m te vin dòmi ansanm avè l. E sa wi, e pa anyen non. Men pou vin dòmi avè l, ou pa doktè, ou pa konn ki maladi l genyen, ou gentan konnen ou pral fè 2 semèn deyò. Non, e sa yo di, e etène l etène lopital la manmi. Antouka, kòm ou konnen m fè w konfyans, m konte sou ou, ou di w pral fè 2 semèn deyò, m tande sa w di a men m pa kwè l non Neissa! Non e vre wi manmi. M pa kwè w non Neissa! Non, non, m fè w konfyans. M fè w konfyans, men m pa kwè ou pral fè 2 semèn lopital kay yon zanmi. Antouleka, jere tèt ou, pwoteje tèt ou, m ap tann ou apre 2 semèn. Oh, mèsi manmi. Ok. M ale wi manmi. 2 semèn? Wi manmi. Anben ok. Bonswa. Wi. Sa k pase? Se madam Marian? Wi, kòman m ka ede w silvouplè? Wi, se Mèt André. Mèt André. Nou gen yon avi de degèpisman pou ou ki se 72 èdtan pou bay kay la madam. Avi de degèpisman? Wi. Kòman avi li? Wi. 72 èdtan. Kòman w di w rele ankò? Mèt André. Se pa non pitit mwen Neissa m wè nan papye sa? Wi, se li menm ki vann kay. Vann kay? Wi. Mèt André nan ki kabinè w ap travay? Bon, nou nan ri Lamar, de tout fason gen nimewo telefòn nou la, ou kapab toujou kontakte nou. Ok? Neissa, ou sur se non sa a? Wi madam. 72 èdtan yo ba ou pou kite kay la. Mèsi anpil. Dakò. Neissa. Ay, Jezi! Èske se mal travay m mal travay oubyen èske m pa konn pitit mwen yo vre? Deisa! Kounye a w gen pou wè, lè l te sòti ak pil valiz, pil malèt, e paske l te gentan konnen l te siyen, l te vann kay la. Ay, Neisa, woy! Neisa, woy! Neisa! Oh, kote, kote Neisa fè kouraj mwen pase? Depi lè papa timoun sa yo mouri, jan m ap pase mizè, gad sa Neisa fè m! Oh! Gade Neisa, wè. Neisa! Manman, sa Neisa genyen? Neisa! Manman, sa Neisa fè w? Neisa, Neisa. Neisa. Oh, Jezi, Neisa. Men nan kisa Neisa mete nou, Neika, men nan kisa Neisa mete nou. Kòman Neisa vann kay la? M pa konnen non, mesye sa sot resevwa mèt Andre sa pitit men sa l te pote tande pitit mwen. Men sa l te pote wi pitit mwen depi papa nou mouri m ap pase mizè men sa Neisa gade sou Neisa m konte. Men kisa Neisa m konte. Kisa Neisa regle ak kòb sa? Kilè bagay sa fèt? M pa konnen, m pa konnen. Nou gen jiska 72 èdtan pou nou bay kay la. M pa konn sa m pral fè, Bondye. Depi papa nou fin mouri, gade malè mizè m pase pou m kenbe nou, pou m fè edikasyon nou nan bout kay la m marye, nan bout kay la m fè nou. M redi papa nou fin mouri, m travay, m prepare, m ba nou chanm, nou pran swen nou nan bout kay la, men sa Neisa fè m. Neika, kòmsi kounya la, ban m di w, ou pa t konn anyen? Èske w pa t konn anyen? Bon manman, ou konnen m pa. Di m byen, èske w pa t konn anyen? Neisa soti la yè avèk valiz li, malèt li, li di m l al wè zanmi l lopital ki entène. Neisa soti a malèt li? Epi men nan kisa m ye la? Di m si w pa t konn anyen, Neika. Sa vle di ou wè m pa wè Neisa e a malèt li l sòti? Se pa lekòl Neisa ale? Neisa di m l al fè 2 semèn, 2 semèn avèk yon zanmi li ki kouche sou kabann lopital. 2 semèn. Epi men, men sa yo pot ban mwen. Pandan 2 semèn men sa yo pot ban mwen, gad jan kouraj mwen pase, Jezi m pa gon goud. M pa gon goud nasyonal. Manman. Oh! Jezi gad yon doulè non Senyè. Èske se konsa jan grann lage ba timoun sa yo? Oh Senyè! Gad yon doulè. Manman. Sa m pral fè? Gade nan yon dans Neisa mete m sou katye a. Eh! Manman. 72 èdtan. Etandone. M pa konn chemen leta. M pa konn chemen lajistis. Men Neisa, dlo poze, dlo dous mwen an. Men manman, fò kalme w, m ap pale avè w. Di, kalme w, kilè m te zanmi w konsa? Sa pou di m si w pa nan konbinezon sa, Neisa? Ou te deja pa t vle wè m kòm manman w. Men manman, mwen ak Neisa, nou pa gen okenn, nou pa lye. Ou te deja pa t vle wè m kòm manman w. Ou toujou dezobeyi, ou toujou pran tout tan w nan lari, se fimen, se bwè sèlman w ap regle. Kòman si m nan konplo a? Sa vle di ou panse m pral fè yon bagay konsa? Si Neisa ka fè m sa, Neika e pa ou menm ki pa fè m ni. M pa fè nou konfyans, gade nan kisa nou mete m. Eyy! Gade yon doulè. Enben oke. Tout sa w di yo m dakò. Donk nou gentan nan sitiyasyon an la kounye a, sa w ap pale yo, se pa kounye a nou ta sipoze ap pale yo. Fòk nou jwenn yon solisyon. Yo ba w 3 jou. Solisyon? 3 jou yo ba nou pou n kite kay la. Ou pa ka chita ap kriye 3 jou. Wi. Kisa n ap fè? Ou pa rele Neisa? Sa pase ou just rete ou pa rele Neisa? Epi se mwen menm w ap akize? Oh! Non m pral rele Neisa. M pral rele l. Ban m pale avè w. M pral rele l. M pral rele l. M pral rele l. Bon. M gon ti ekonomi m ta fè, li pa gwo. Se jis pou m ta sòti yon ti biznis. Etandone ke yo ba nou 3 jou pou n kite kay lan, nou pa gen lòt ke n ka fè. Sa ka rive nou pa ka achte yon kay ki menm jan avèk sa, men kanmenm n ap jwenn yon kote pou nou loje nou. Ti ekonomi w ta, kanpe w la. Mwen menm ki pral sèvi avèk lajan fimen sigarèt, dwòg, bwè alkòl tout lasent jounen, w pa byen sòti al nan disko tout kote. Ki lajan sal m pral asepte nan men w moun? Ah! Manman se ou k di m al nan disko, men se pa yon bagay ou konfime, ou pa konn wè m nan disko. Lè w sòti la yo, tout jounen chita anndan chanm nou antre la tou, tou m pa konnen djeng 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 djeng. W ap fimen, w ap bwè, kote m te ba w lajan? Men manman ou pa bon konnen m pa t konsa. W ap travay? M ap fimen, m ap bwè, m rete nan mwen menm pèsonèl. Ou pa ka di m nan disko, m nan sesi, m nan sela. Lè m te fenk ap leve èske m te konsa? Ou konnen rezon byen ki fè m vin konsa. So m pa ka, m pa ka, sa pa ka anpeche m moun mwen ye a pou sa. Ou janm wè m gen zanmi vin la? Sa mande m reflechi. Ou janm wè m sòti a moun? Sa mande m reflechi. Eh, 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 lajan w? Lajan sal sa yo? Mwen menm ki pa fin peye kay pou m vin dòmi. Lajan sal? Mwen menm mwen fè lajan sal? Ki kote w ap travay? Men èske w te ban m bon pou m te eksplike w kisa m ap regle? Yon jou nan vi m, m pale avè w pou w ta reponn mwen byen jis pou m ta eksplike w kisa m ap regle? Ou pa toujou ap repouse m? Konpòteman w afiche sa w ap regle. Enben oke, se pa sa n ap regle kounye a. So yo ba nou 3 jou pou n kite kay la. Nou pa gen yon lòt bagay ke n ka fè. Non, nou gen lòt bagay nou ka fè. Nou pa gen okenn lòt bagay nou pral fè. Ou pral rete kay moun? Pito sa. Pito m rete kay yon moun nan lapè. Ou pral rete kay moun nan lapè. Ke moun ap lonje dwèt sou mwen pou ap di m move pitit, m se yon manman sitirèz, m se yon manman visye. Paske m pa konn kote w sot a lajan sa yo, Neika. Oh! M konnen l ap difisil pou m konvenk ou. M konnen l ap difisil pou konvenk ou. E sa k fè w wè m pran tan m avan m rive sou a pawòl la la, m fè anpil refleksyon kote w wè m chita bò kote w lan. Men ann gade pou n wè si n ka soti nan sitiyasyon an aprè. Wè tout repwòch w ap fè m yo, ou gen rezon, m dakò avè w. Ou ka di m sa w vle, ou ka souflete m, bat mwen sa w vle, m dakò avè w. Men ann soti nan sitiyasyon nou ye avan. Ban m al kot Letènèl, ban m ti tan pou m lapriyè. Ban m ti tan pou m lapriyè, pou m konnen èske sa Neysa fè m nan se pou sa m te travay Jean-Claude. M konnen kote w kouche nan tonbo a Jean-Claude, m ap dòmi anpè. Ki travay w ap fè Neika pou di m ou pral peye kay sa pitit mwen? Ou pa konn imajine konbyen kòb, konbyen milyon goud pou n genyen pou n peye sa? Manman, chak maten m leve e travay m al travay. E ou pa konn kote m ale. W ap imajine, ou just ap lage san rete. Kòman travay al travay? Ki kote w ap travay pitit mwen? Manman, wè si w te ban m tan, tout moman ki te enpòtan pou n te pale de sa yo, n t ap pale de sa. But wè kounye a la, se degaje nou pou nou kite kay nou yo. Se sa n pral fè. Lajan m t ap ekonomize pou m te al fè ti biznis mwen an, m ap degaje m pou m a fè m yon espas mete w annatandan mwen menm travay mwen ban m plis kòb pou m ka mete w nan yon kay nòmal. Pase rèv mwen se te pou m te akonpli sa papa m pa t gentan akonpli yo. Mwen menm a papa m nou te alèz e avè m li te pataje tout sa l te gen pou l te pataje. Se mwen k konnen Kisa ki rèv li pou ou, kisa l te gen pou l te fè pou ou. Se sa k fè ou wè chak maten m leve m al travay. M al travay paske m te toujou mete nan tèt mwen, gon jou kanmenm m ap retire w nan espas sa paske se te pi gwo rèv papa m. M ap retire, l ap retire, pou l te retire w nan espas sa pou l te a fè m yon pi gwo kay mete w avèk 2 pitit li yo, se te rèv li sa. Papa m mouri l pa gentan fè l, mwen menm, m te toujou met nan tèt mwen fòk m akonpli misyon sa. Men kòm se konsa sa rive. Se konsa sa rive, bon si se premye pa sa Bondye ka fè m fè pou ou, ke m fè l pou nou soti nan sa nou ye a. Kanmèm, n ap jwenn yon lòt opòtinite pou ale nan pi gwo kay ou sipoze ale a. Men, annatandan, ann ale. Fè sa pou mwen, manman. Bon, oke, pa fè l pou mwen paske m konnen w pa t janm renmen m. Fè l pou lanmou w te gen pou papa m. Fè l pou lanmou w te gen pou papa m. Ou mèt kwè m pou yon fwa nan vi w. Kwè m. Pou nou kite kay la. M pral, m ap pran kòb la, m ap fè m yon kay, mete w, ou mèt rapousuiv mwen. Ok. Ou mèt antre nan chanm ou. Ban m yon ti tan. M bezwen yon ti tan pou m reflechi. Piga w ban m yon repons ki negatif non, manman. Mwen prale. Ou pa kriye ankò non, paske kriye a p ap rezoud anyen. Enben ok. Ban m retire vye papye sa kote w la petèt. Gade yon bèl egzanp lavi a trase ban mwen. M te gen preferans. Gade jan Neissa trayi konfyans mwen pandan m te mete tout konfyans mwen nan li. M te neglije Neika, m pa t janm prezan pou li. E gade se li menm k ap retire m nan desepsyon Neissa mete m jodi. Antouka, mèsi lavi pou ban m yon lòt chans pou m repare erè m te fè nan edikasyon timoun. M aprann e m ap grandi. M ap yon pi bon manman pou pitit mwen.